Anvan m kòmanse, m ap pwofite okazyon sa a pou voye yon mo de senpati bay tout moun ki viktim nan dènyè vyolans ke peyi an konnen pandan m pa t la, mwen te deyò, m te Antalya, an Tiki. E nou pral gen pou nou fè le pwen sou sèten pwoblèm ke peyi a li ap konfwonte jodi a. Men, mentnan, ann pale premyèman de rezime sa a, fowòm sou diplomasi te gen a Antalya. M pwofite salye chak grenn Ayisyen k ap viv ann Ayiti e sa k ap viv nan peyi etranje. Mwen te kite peyi a jedi maten de trè to. Vè 5 è 30, m te ale nan vil Antalya, ki se katriyèm vil nan peyi Tiki, e m kwè se la kapital touristik de la Turquie, jan mwen wè mesye dam yo te di l nan fowòm nan. Mwen te genyen plizyè bilateral. Premyèman, m te gen yon bilateral avèk prezidan Fowòm entènasyonal diplomasi a. Nou te pale de plizyè bagay. Men sa ki te pi enpòtan, ki te atire atansyon m, se lè li menm, ki se li menm ki reskonsab, anfèt, ki se prezidan tout gwo asosyasyon ant antrepriz prive an Tiki yo, e li menm, li te ap pale m de patenarya piblik prive an Tiki, kote ke se yon peyi, nivo chif yo rive nan 100 milya de dola de patenarya ki fèt antre le piblik e le prive an Tiki. Pèp la, kontinye fè konfyans nan polis nasyonal la. Popilasyon ak polis la se yonn pou nou ye. Operasyon ki fèt yo, sè dènye tan yo reyisi, se nan kolaborasyon popilasyon avèk lapolis ki fè yo reyisi. Zak de vandalism k ap komèt sou biznis moun nan peyi a. Mwen menm k ap pale ak nou an se yon antreprenè m ye. Mwen konn ki doulè sa gen ladan lè yon moun prete yon kòb labank. Ou ale ou fè biznis ou, epi yon jou ou leve, se pòt la ou wè ki ouvè, pa gen anyen anndan an. Mwen kwè ke nan non Leta ayisyen, nan non tout gouvènman an, nou kanpe sou kote tout viktim sa yo. E premye minis lan ki la a, m ap mande pou prese prese gen ankèt ki mennen pou nou wè ki antreprenè, ki komèsan nan sektè prive a ki viktim, pou nou ka gade chita pale avèk yo, pou nou wè ki pi bon mannyè, paske se pou sa Leta ayisyen, li gen BNC, bank BNC se yon bank komèsyal li ye sèt, men li la pou sipòte nan moman ki pi difisil yo, lè gen pwoblèm. PM, fò w gade sa, moun ki viktim yo de ak de vandalism, bandi, tout plim, tout plimay ki konprann se yo ki Leta a, men m ap voye nouvèl la ba yo ankò, tan ke yon bandi viv pa janm long. Lapolis, pa gade dèyè, nou dèyè w. M pwofite okazyon an tou pou m mande tout frè m yo, tout sè m yo. M vle pale sè m ak frè m ki nan asosyasyon dwa imen yo, sè m ak frè m ki nan près la. Lapolis la pou yon fwa ankò li bezwen nou jodi a. Pèp ayisyen an pa vwa pa m, li voye m pale avè nou. Pou l di nou jodi a li bezwen nou. Li bezwen nou pou n ka kanpe bò kote lapolis, pou n ka kanpe pou n fè yonn avèk Leta a, pou n wè kouman pou n mete fòs nou ansanm, laprès ki s on pwisans, ki s on pouvwa, pou n wè kouman n a fè pou n met tèt nou ansanm pou n goumen kont fenomèn sa a ki soti pou mete nan zòn metwopolitèn nan atè. Paske Pòtoprens se vil nou, zòn metwopolitèn nan se zòn nou, nou pa kab kite li tounen yon zòn de non-dwa an jeneral. Nou te pale de kouman Ayiti li kapab benefisye de avanse teknolojik ki genyen nan peyi Turki. Dayè fò n di nou te akonpaye de 2 prezidan de chanm de komès, le président de la chambre de commerce du Nord-Est et le président de la chambre de commerce du Nord, ki yo menm se te 2 reprezantan sektè prive di kote ayisyen, ki te la nan rankont sa a tou, E nou te pale avèk reskonsab sektè prive a sou anpil opòtinite ki genyen nan peyi Dayiti e kòman nou yonn nou kapab travay avèk lòt ki pou pèmèt devlopman relasyon Tiki avèk Ayiti yo. Mwen te pale nan fowòm nan tou, te gen yon panèl ki te gen prezidan peyi Dayiti a, sèvitè pa w, ki te gen prezidan peyi Kosovo, ki te gen prezidan peyi Kenya tou, m vle pale de prezidan Kenyatta. M wè ke tout lòt moun ki te sou panèl la, te genyen mesye Joseph Borrell, te genyen d'autres panélistes, nou tout nou te rann nou kont ke bagay yo pa ka kontinye fèt jan y ap fèt la an matyè de relasyon ant peyi ki rich yo avèk peyi ki pòv yo. Sa vle di kisa? Depi dezyèm gè mondyal, lè tout nasyon te pran dispozisyon pou te mete sou pye Nasyonzini, ki sot fete 75 yèm ane l ane pase, genyen yon bann lòt enstitisyon ki te mete an plas tou pou te redefini relasyon ki genyen ant peyi rich ak peyi pòv sou tè a. Apre 75 an, nou fini pa rann nou kont, e dayè kowonaviris lan, pandemi sa a ki frape nou la a, fini pa fè nou rann kont ke sa a gon gwo pwoblèm. Apre 75 an, bagay yo pa ka kontinye fèt jan yo t ap fèt la ankò. E se pou sa mwen menm, nan entèvansyon pa m, mwen te klè, mwen te di si nou ap kontinye fè menm bagay yo e n ap tann yon lòt rezilta, sèke n ap fouye zye nou, dwèt nou nan zye nou, nan zepòl nou. Se pou nou kapab goumen pou nou fè yo yon lòt jan, si nou bezwen lòt rezilta.